Jodi a se jounen mondyal menopoz. Ben, nou pral gade kòman n ka pote yon ti konsèy sante pou zanmi yo lè w nan peryòd sa, kisa w ka santi, kisa w ka genyen. Pa gen moun sou tab la. Bon, e pa mwen ki fè menopoz la, non, se yon bagay ki soti. Se yon kesyon m poze ma sè, w ap reponn. Jan, èske yon moun, èske yon fi ka pa rive nan menopoz? Bon, m panse sa se yon bagay ke w kreye pou w toujou gen. Li ka pa rive. Si l mouri, enben. Wi, l ka pa rive. Donk, enben, mwen ta fè yon lapriyè, Tama. Ou di Bondye ou pa vle fè menopoz. Epi lè w gade w, ou mouri. Non. M pa vle fè menopoz. Ou bon, ou di ou gen dwa pa vle. Epi, oh, oh. E pa sa l te vle di. E pa sa l te vle di. Kesyon te m poze, m te jis bezwen konnen. Pa gen anyen ki di. Non, men pa gen yon, pa gen yon mande Bondye, depi l vle ba ou l, li p ap deranje anyen nan plan l pou ou, li ka ba ou l. Menm pa enposib pou li. Si w pa vle fè menopoz, ou ka di Bondye, m pa vle fè menopoz. Mais la question n'a rien à voir avec moi. C'est une question. Ok, bon. Selon, non, ann kite Benson mete m nan menopoz la. Jouir d'une bonne connaissance de votre santé? Conseil santé, c'est maintenant. Wè, selon Òganizasyon Mondyal de la Sante, yo wè ke an 2030, 1,2 milliard de femmes dans le monde ki ap âgées de moins de 50 ans, y ap an aj alantou pou yo vin fè menopoz. Donk, menopoz la, se yon etap fizyolojik ki fè pati de vi tout fanm. Pou w pa genyen l, menopoz la, sèl si w pa janm gen règ, ou ben, donk ou te tou menopoze. Èske gen moun konsa ki pa janm gen règ? Bon, wi. Petèt li gen yon bagay ke nou menm nou pa ka konprann, nou pa ka eksplike. Syantifikman, gen lòt moun ki ta ka eksplike l, men nou menm nou gen dwa pa ka di l, men m panse gen moun ki pa, m konnen gen moun ki pa janm gen règ. Wi, wi. Donk, etap sa a, li make yon, se yon etap ki make yon pakèt bagay nan vi fanm nan, e ki jwe yon wòl majè sou sante w, ou menm k ap swiv emisyon magazin nan la a, epi n ap fè yon ti sansibilizasyon pou ou menm ki petèt pral rive nan menopoz ou, oubyen ki rive ladan l deja, ki gen bagay ke ou kapab ap viv. Ebyen, avèk ogmantasyon esperans de vi, fanm yo viv lontan aprè menopoz yo, e donk sa vin enfliyanse sou òmon ki se estwojèn nan. Menopoz la, li se yon etap natirèl nan vi tout fanm, jan m te di nou an, ki asosye avèk yon ogmantasyon de risk de sèten patoloji, kòm lostewoporoz, maladi kadyovaskilè. Donk, sa yo, lè w fè menopoz, ou sijè a fè yo, ou sijè a yon moun ki genyen pwoblèm zo, pwoblèm kè. Èske w tande? Bon. E m panse m te di nou deja kisa menopoz la ye. Eben, ou kapab wè gen de sentòm lè w genyen, lè w fè menopoz, tankou bouffée de chaleur, des sueurs nocturnes, sa vle di ou swe anpil leswa, ou genyen trouble de sommeil, gen des changements d'humeur avec irritabilité. Donk, lè w pral rive nan etap sa, oubyen w rive nan etap sa, si w te yon moun ki te deja pa t, imè w te deja pa t bon, enben la, ou vin gen anpil, anpil pwoblèm, donk ou gen yon pakèt jesyon ke w dwe fè. E la, sa pral mande pou w genyen de pwofesyonèl de la sante ki ap ede w, ki ap ankouraje w, paske peryòd sa ka fè w mal viv avèk moun, ka fè w mal konprann moun, paske lè w pa gen, ou pa ka dòmi, ou gen twoub somèy, yon moun ka pale avè w, e sote w sote l. Ou di l de bagay ki, ke ou menm an swa, ou pa ta pral swete di l, men sa vin aji sou ou, fè w fè lòt bagay ke w pa t dwe fè. E n ap mande mesye yo tou, paske nou konnen nan vi a gen plizyè etap. Lè madanm ou rive nan etap sa, gen anpil konpreyansyon ou oblije ba li. Wè. Ou oblije ba li konpreyansyon paske gen anpil chanjman ki pral pote lakay li. Kounye a ou menm ou pral mete w nan pozisyon pou w eseye adapte w avèk chanjman sa yo. Paske li gentan madanm ou deja, ou pa ka chanje l pou al di ou pral fè yon ti kèz. Gen de laj moun nan rive, fò w kòmanse kontwole l tou. Paske gon lè l pral, apati de lè l pral fè menopoz la, gon atitid li pa t gen, wè l vin gen, fò w ka konprann sa. Talè lè l kòmanse ba w do. Sa l ap ba w? Do. Bon, genyen. Mwen, m p ap konn sa. Ok. Pa antre la, tande pitit. Gen de bagay, gen de tretman òmonal ki fèt kounye a ke yo ka preskri medam yo pou ede yo soulaje sentòm yo ke yo resanti e ki kapab fè yo fè prevansyon pou de maladi ki asosye avèk menopoz la. Se sa k fè, depi w nan peryòd ou pral rantre nan, ou wè ou pral nan limit 45, ou pral tonbe nan 50. Donk, chèche de pwofesyonèl de la sante ki kapab ede w, de nitrisyonis k ap pral ede w manje byen, montre w sa pou manje e k ap ba ou de konpleman alimantè pou ede w. Sitou ou kapab bezwen de konpleman ki gen rapò avèk dansite osez, k ap vrèman ede w. Donk, m panse moun ki nan laj sa yo kapab chèche wè pwofesyonèl de la sante pou ka viv byen pandan peryòd la, paske sa pa ka deranje vi w nèt, piske gen lòt etid ki fèt kounye a, lontan w te ka viv li pi mal, men kounye a bagay yo ap evolye, gen medikaman ka ede w, gen manje, alimantasyon ka ede w, donk m panse vrèman nan menopoz la gen bagay ou ka fè. Epi, menopoz la pa yon maladi. Ou tande? Li pa yon maladi. Men li kapab gen de moun ki fè l, ki fè ke w vin genyen de patoloji ki devlope lakay ou. Men menopoz, se pa li menm an swa ki yon maladi. Donk, fè an sòt ke nan pandan w nan ou rive ladan l, ou viv byen mantalman, ou viv byen fizikman, ou santi w alèz malgre w nan menopoz. Donk, ou fè de egzèsis fizik, ou fè, ou travay mantal ou, pa kite strès anvayi w, epi konsa w ap wè ou viv an sante jiskaske w rive kote w prale a. Yon bèl ti granmoun. Wi, fè yon bèl ti granmoun. Gen moun ki fè menopoz, ou p ap konnen si l fè menopoz paske li jere, depi w nan menopoz la ou granmoun. Li jere peryòd. Li di w fè bèl ti granmoun. Ou konn sa m di a, wè la ta gentan koupe sa. Donk, fè an sòt ke mezanmi, m pale pou nou nan jounen mondyal menopoz la, enben, genyen de fanm ki konn genyen de antesedan kansè di sen pandan peryòd sa tou, tou fè tout jesyon yo pou w kapab konnen kòman pou pran swen tèt ou pandan peryòd menopoz. Ou bezwen yon bòn ijyèn de vi, yon alimantasyon sèn, divèsifye e ekilibre, jan m te di nou an, ou redui strès, sa ki bay sous strès yo, ou chèche ou retire yo, ou fè de teknik de relaksasyon, epi ou pa konsome anpil alkòl, ou pa fimen, e la, m panse w ap viv byen e an sante. C'était la rubrique Conseil santé.